Ann nou kontinye, mezanmi. Nan Pwovèb vèsè 25, Pwovèb 25, vèsè 1 a 13, n ap eksplike, n ap bay eksplikasyon. Sa Bondye anseye w la, pa kenbe l pou ou, pou kont ou. Sajès dwe pase de jenerasyon an jenerasyon. E se laverite, lè w se yon timoun Bondye, Bondye bay on espri de partaj, on espri de l'amour, on espri de linite ansanm. Dikou, Bondye, lè Bondye ba w on talan, pe enpòt sa l ba ou, on entèlijans, disèneman, se pa ke pou ou, se osi pou pwoteje kominote w, pou pwoteje pe enpòt kote w ye a. Anpil, mwen deside chanje TikTok mwen, pataje pawòl Bondye. Se paske on kote m kwè Bondye touche kè m aprè m vizite Ayiti, malgre m potko afon nan Bondye, mwen te vrèman fristre defwa gen de bagay mwen wè sur social media nan kominote m nan, paske m di waw, nou se on kominote, lè m vin vizite Ayiti, li vin fè m plis enève, paske lè m wè eta Ayiti, pou m wè ke on moun ki soti nan peyi sa, nou, fò ou ta vrèman pa gen tan pou ap gaspiye, ap rakonte medyokrite. Ou te dwe itilize sèvo entèlijamman pou konn poukisa ou vin la pou retire lakay nan sa l ye a e retire frè w ak sè w nan povrete yo ye a. Paske nou gen twòp bagay pou nou fè, ke nou bliye kote nou soti a, pou nou fokis sou de bagay western, moun k ap pratike chanje kò yo, moun ki gen foli jis fokalize sou bote. Pa gen pwoblèm nan bote. Men an menm tan osi, ou pa ka jis fokis de on bagay pandan lakay ou ap kraze. Ou pa ka fokalize, pifò jenn gason ayisyen, an nou pale. Ou Ayiti, si w wè nou pa mete bouch nan sa, nou pa mande Bondye padon, li pa two ta non. Li pa janm two ta pou nou mande Bondye padon. Si w wè nou pa mande Bondye padon, Ayiti gen pou l kraze plis. Ou wè Bondye, si w wè w ap li Detewonòm, w ap wè sa Bondye di. Tout nasyon, depi yon nasyon pa koute sa Bondye di l la, li dezobeyan, li gen pou l kraze w, li gen pou l pini w, w ap on orè, tout kote w pase y ap rayi w, w ap mal, w ap modi. Ou wè bagay yo rele w masisi, madivin, se youn nan bagay Bondye rayi. E m ap di sa, m pa gen anyen kontre sa, but antanke yon enfant de Dieu, m p ap janm sipòte l. E lè yon moun konsa, ou dwe priye pou Bondye retire lespri a nan li. A, pifò jenn gason ayisyen kounye a, yo tout lage yo nan masisi. Genyen se pa masisi yo ye vre, se visye ki fè yo ladan l. Yo pa konnen lefètke y ap pratike yon bagay konsa, se yon movèz espri y ap lage nan kominote ayisyèn nan. E osi, pa jis kominote.